Yo, what's going on, man? Welcome back ankò pou yon lòt videyo sou chanèl mwen. Hold on, pou m fè bak pou nou ka wè m byen. M toujou ap chache yon bon fason pou m fè entwodiksyon videyo m yo byen, but, you know, but we getting there. Pou le moman la, man, n ap travay sou yon ekip pwojè, yon ekip bèl pwojè ki gen pou vini, but pou le moman, pou jodi an, m ap pote yon vlog pou nou, ok, se sa m di nou. M fèk drop yon vlog sou chanèl lan la. Al gade vlog ki pase yo si w poko gade yo, epi nou la pou yon lòt videyo ankò. Pou jodi an la, man, yè te 14 fevriye, right? Hold on, bagay chaje sa toujou ap bay pwoblèm. Yè te 14 fevriye, so, mwen menm avèk mennaj mwen gen yon ti diskisyon, ou konnen, couple toujou gen koup, de moun ki ansanm toujou gen diskisyon, ou wè sa m di w, e kòm se lang a dan yo toujou gen yon diskisyon ap fè, yon bagay biza, yon bagay banal. So, pou maten an la, pou jodi an, koz li gentan 4 è konbyen, li gen pou l vin kote m la apre sa, koz m panse nou pral nan car wash pou m ka lave, pou n ka lave machin nan. Li gen vant fè mal, so m oblije la pou li ede l epi. Yo sa m di w lan? Come on, man. Look, look this shit, bro. Come on, man. Fuck wrong with you, nigga? Yeah, apre, m pa konnen si m bezwen, si, m panse gen yon nouvo fim ki soti nou ka al gade, èske w sa m di w lan? Koz lè w gen mennaj, fò w toujou gen aktivite w ap fè avè l. Menm si w gen bagay pa w w ap fè apa, but aktivite antre nou yo, fòk ou jere yo, èske fòk ou fè yo, wè sa m di w? Yeah, epi bay, mesye bay medam yo love, wè sa m di w? But m son moun m pa tèlman fan 14 fevriye, man, wè sa m di w, mwen menm. Cause man, m moutre fanm mwen, m moutre moun ki nan vi m nan, m toujou renmen l tout lasent jounen, chak jou. Wè sa m di w, sipòte l, kit se emosyonèlman, fizikman, la pou li, soti avè l, ede l fè gran pa l, wè sa m di w. And teach li. Ou pa ka gon moun nan vi w pou pa aprann li anyen, man. Wè sa m di w? So, lè w gon moun, lè w gon moun nan vi w, fòk ou aprann li, montre l kòman pou l lead, sa l pa konnen, si w konnen yo pou aprann li, wè sa m di w. Li menm tou, sa l konnen ou pa konnen yo, l ap aprann ou yo. M panse m fè twòp pale anpil, man, sa se just entwodiksyon videyo an. Epi, videyo m yo, lè m ap fè videyo m yo kounye an, m gen dwa kòmanse nan pale konsa avèk kamera, apre sa w wè m antre anndan chanm mwen, m chita sou setup, nan setup. M chita nan setup, èske w wè sa m di w lan? Ou gen dwa wè mic sèlman, anbyans lan chanje, just pou m ka pale avè nou, èske w wè sa m di w? Just m ap eseye entwodui nou avèk nouvo konsèp, nouvo bagay, wè sa m di w? M pa vle fè menm jan avèk sa tout moun ap fè. With that being said, m pral benyen, chanje rad sou mwen. M pa konnen si m ap chanje rad, cause m fèk met sa. M pral benyen, for sure. Mesye fò n benyen. M pral benyen, apre sa m ka soti avèk, sa m di w, m ka soti avèk ti fanm mwen, mennaj mwen. Apre pou n al lave machin nan, apre sa m pa konnen, nou gen dwa soti pou n al, swa pou n al manje, oubyen pou n al gade yon fim, sa m di w. Si n ap soti, m ap antre la ankò, apre sa pou m chanje m pou nou ka soti, pou n al fè sa nou gen pou n fè yo. With that being said, kite kòmantè, abòne avèk chanèl lan, epi, yeah man, m swete w enjoy tout sa k ap pase yo la, tout bèl bagay yo, so, yeah. You done? M rete tèt machin nan pou m netwaye. Han? Pale mwen. Ou ta, w ap antre anndan? M pa vle enfòmasyon an plis mwen vle w ap konn sa. Alright then. Alright, let's do it. E petèt sa m pa t pral fè nan premye. Koz m ta pral fè nan premye, aprè sa m t ap vin netwaye anndan machin nan, but m te fè. Alright then. Good. Like, I give you a lot of options, you're not even picking. Can you just eat some? You want seafood? What kind of seafood? Bro, what seafood we be getting, my nigga? That's what you want? You, bro. You get under my skin, nigga. Telling you. You want burgers? Why you get the burger, man? Kite m manje, kite m manje bagay ki bon. Okay then, you pick. Since everything I pick, you don't fucking like. Choose one. Hello? Which one's mine? All right, Vince, you don't gotta talk to me. Did you take all your stuff from my car? Huh? Vince, you took all your stuff from my car? Yes or no? Nèg kay Joe rete wi men. Epa kòb nèg la pa gen pou l achte pou l al pou l lwe kay li men. Sa w konsa map di w lan. Antouka antouka papa, m pa ba w manti. Podcast n ap fè a m pa konnen si y ap cancel nou, si y ap cancel nou depi nan premye epizòd la y ap cancel nou koz mwen menm jan m gen ide m nan papa konsa l ap pase. Ou wè sa m di w lan menn? E facts yo, n ap just pale facts yo, ou wè sa m di w menn? N ap pale bagay kote yo ye a menn. Nou pa bezwen kritike, nou pa kritike ankenn moun. Nou renmen, nou renmen, si w merite kritik nòmal n ap ba w kritik, ou wè sa m di w? Nou gen libète d'expression baz. E youn nan bagay, e youn nan bagay m wè, e youn nan bagay m wè ki pa gen ankò menn, kòmsi libète d'expression, moun nan pa ka eksprime l jan l vle menn. Just paske gen yon gwoup k ap fwase menn. Bro, fòk, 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 fòk gen tout moun nan antouraj ou menn. Tout moun nan antouraj ou baz. Fòk gen tout moun nan antouraj ou menn. Antouraj se yon lòt bagay li ye menn. Yeah man. E pa nenpòt moun non, but fòk gen bon moun, fòk gen bon moun, fòk gen moun kòmsi menn ki vle sipòte, sa se youn, fòk gen moun menn ki gen menm, e pa menm vizyon avè w non, vizyon gen dwa pa menm jan but Wout lan w ap pran baz, wè sa m di w lan pou jwenn sa w bezwen an menn. Wout lan w ap pran fò gen moun ki ka kwaze avè w ladann baz, ki ka mete w pi devan menn. Men ki obsesyon nou avèk tatou menn, like, ki pwoblèm tatou a genyen menm, kòmsi nan kominote pa nou an menn, like, kominote ayisyèn nan menn, kòmsi, poukisa depi yo wè tatou sou yon moun yo deja gentan jije moun nan, yo, you know what? Jije frè m. Paran ayisyen men sa k pase yon pwoblèm edikasyon mantal, menm timoun li la, timoun li konnen l nan gwo scammer, Gwo vòlè, l ap kritike lòt pitit moun. Li vin la l wè tatou a son kilti, trese cheve a son kilti. Ou menm l ap fout ou chalè pou sa. Imajine w kominote ayisyen men pou paran gen ap pale de relasyon men bagay sa stupid men sa soumoun li rele bro. Ou lè di men tifi sa pou ou non bagay sa yo gen tatou, men l pèse bay. Yo what the fuck dog? Yo pa mande w pou renmen l non men jis mande w pou respekte l. Respekte l, yeah men koz li gentan fè chwa deja li menm li k konnen si l renmen moun nan ou. Wè sa m di w lan men kite l deal avèk relasyon pa l baz. That's crazy man. E pa yon apwobasyon ou mande non baz yo prezante w men. It's crazy bro. On seri de respè bro. It's crazy. But yeah, m pap ba w manti man, m pap ba w manti. Poukisa just yon bagay nèg a mete sou po l lan menn ki gentan fè Ki gentan fè l yon move moun pou sa. Ki gentan fè l yon move moun pou sa. Yo, that's. Bòs, tande, bòs li a gen tatou l dread. E sa pou bòs li a tou wi. Bòs li a gen tatou dread. Manager la gen tatou dread. Li fucking respekte l. Pastè l la gen dread, li gen tatou. Paske li te pase Ti jenès, yeah. High school, li te jèn. Ou wè sa m di w la? Yeah. Li te nan street lan tou, li te konn ti kilti, li genyen l bro. Ou pap janm wè yon pastè sal baz. Lè ou wè pastè a toujou al nan gym, li jwe basket li tou menm jan a tout nèg, li gen tout rad li tou. Li gen club pa l. Se sa moun yo pa konprann nan. Gen de bagay ou panse moun yo pa fè, but moun yo gen circle yo bro. Ou panse moun yo pa pale tenten? Yeah! Yo, epi, yo m pap ba w manti men, gen yon lòt pwen ankò men. Yo, wè lè nou, wè nan podcast sa baz. Bear with me bro, bear with me fam, cause we gon talk a lot of shit. I ain't gonna lie, we gon talk. Cause look, youn nan bagay ki vrèman, youn nan bagay ki vrèman deranje m, I mean, ki pa deranje m nan sans kòmsi ki mal non men. But pou mwen menm, lè yon Ayisyen vin la men, dèfwa men nou manke anbisyon wi men. Cause sèlman yo, just on nurse. Kòmsi, just al go, al etidye pou yon nurse epi that's it ou fini men. Mantalite nou inifòm baz, nou inifòm nan tout bagay bro. Sak pase lè m te vin la m te fè 5 an pran bòs, Yeah. fè 10 000 dola m pa ka achte yon ti machin avèl. Oh mwen menm fè 5 an la, m ap pran bòs leve bonè, pa ka bagay, chita bò kot moun, yo ou annik vini, pou sa w bezwen achte No bro, se yon transportation li ye. Of course. Se yon transportation li ye, li bous. Fanm w ap bezwen an baz yon bèl machin ka ba ou l menn. Ou wè sa m di w kote w bezwen ale a, yon bèl moun, paske gad isi a moun sou aparans baz. M gen space pa m baz. Pa menm pou moun ki fucking konnen non. E lè m post yon video, yo wè m lakay ou a, m ap fè yon bagay, yo di, men sa ka di, oh, m wè sou Instagram, oh, bò ret lakay ou, sa bon wi, ou gen pwòp space. Oh, I like that. But si m te gen yon, at least, m te gen yon fucking machin, yo te konn wè m, lè yo kwaze m nan parking nan, yo t ap di, yo, oh, misye ka afford machin sa, misye ka, misye stab, li lakay li tou. Yeah. Ou wè sa m di w lan, bro? Moun yo pa bezwen fucking konn sa, man. Ou young, gen, fanm ou bezwen kraze a baz, sa ka ba ou l baz. Ou bon relasyon ou genyen an, ou bezwen an, ou ka jwenn li. Koz moun ap di, yo, misye stab, li gen bagay, oh, si misye al lekòl, misye al vle fè l gen avni. Koz li still ap peye tout fucking bill li pou kont li, man. But yo vin la, kòman, ou wè menm bagay, lè w ap pran bòs la, lè w gen machin ou? De bagay diferan, baz. Li hit different, bro. Mwen m fè tou lè de eksperyans yo, de bagay diferan, baz. Li fucking hit different, moun ap pede kanpe nan stop, stop, bay stop, stop, bay stop. Ou bis lan late, li ba. Fuck that, bro. Bon, menm mwen menm ki la, men, mwen menm la, m pa janm pran bòs.